An anglè, kòman ou ka di touse, estène? Gade videyo sa jiska lafen guys, nou pap fè l twò long, l ap dire sèlman m ka di mwens ke yon minit, yon fason pou w kapab kapte yo pi rapid. De sèl grenn mo, touse, estène. Anvan menm nou kòmanse ak videyo a, si w potko fè sa, abòne a paj la, like videyo a epi pataje l ak fanmi w, zanmi w k ap aprann pale anglè. Lè w fè sa, w ap toujou jwenn notifikasyon epi tou w ap ankouraje nou pou nou pote plis videyo pou ou chak jou. Let's go! Pou di touse an anglè, w ap di. Cough. Cough. Si m ta vle di an anglè mwen gen tous, m ap di. I have a cough. I have a cough. Byen rapid, an nou gade kòman w kapab di estène an anglè. Pou di estène an anglè, w ap di. Sneeze. Sneeze. Si m ta vle di an anglè mwen estène, m ap di. I sneezed. I sneezed. Si w te renmen videyo sa, ou ta renmen nou pote plis videyo pou ou, ekri plis videyo nan kòmantè a.